Kisa? Kado, sa k ap pase konsa menn? Apa w nik wè m la menn w ap kouri pase tankou yon avyon k pèdi vòl menn? Non, bagay m pral regle. Sa w gen la dan w sere konsa? Ou pran nan kriz menn? Kote yon moun pral la, kote yon moun prale m ap vini. M ap vini. Men sa k pase menm? Apa m pa janm wè w? M la, m anfòm. Ou anfòm, m pa janm wè w non menn. Sa k regle menm? M poze. Men kounya kibò w pral la? Sa w genyen bouda w sere? M pale w monchè, tann mwen menn. Bon m poko fin pale ansanm avè w. Eksplike m, kòman madanm nan ye menm? Li anfòm wi. Ou pa janm kwaze ansanm avèk lòt dam nan lòt bò a? Non m pa janm kwaze avè l. M ap vini. M pale w kado monchè, m poko fin pale avè w menn. Sa w genyen dan w sere, ou pran kriz menn? M pa pran kriz non. Ebyen m pa ka konprann ou non menn. Sa w gen la menn? M pa gen kòb sou mwen m ka ede w la non menn. Non m pa grangou non. M pa gen anyen non. Ou pa gen anyen dan w sere, ou bagay. Non, dan m pa sere non. Ebyen kounya kibò w pral la? M ap kouri pa bezwen bezwen. Monchè, ban m di w yon pawòl. Ou konnen dam nan ki te rete sou do mòn nan, anlè a bò lakay matant ou an? Ou konn dam sa a kouche? Humm! Chèk! Yon vye sant la menn. Ou pa pran sant lan menn? La genlè santi. Shit! Humm! Kado genlè pete la menn. Ou fè m kaka sou mwen.